Chers amis, bon vini, bonne écoute dans une nouvelle édition Sport Cpam, nous comptons ensemble avec vous Fanatique uh, championnat anglais, Fanatique uh, Tottenham Hotspurs. yo, non choix, yo alors que euh joueur Fanatique uh, Chelsea y a fêté un match uh, uh, vraiment qui était uh, très explosif. 4-1 en faveur de Chelsea. Yon match a ke Chelsea gen ou la men. Ekipa Tottenham nan te louvri skor la. Euh, non ta kapab di yon auto gol. Yon bay le joueur uh, Koulousevski gol la men li te fwapé nan do yon joueur Chelsea. Uh, men se Jackson nan ki se bouro ekipa e Tottenham nan 39e minute. An. Palmer ki te egalize pou ekip Tottenham nan. E pwi, an, an dezyem peryode, e Jackson an, agrave skola, jwen an troasyem gol, e pwi an katryem gol, dan kat buza an, e, se la fète nan kan e Tottenham e, ekip Chelsea. Yon e, ekip ki nan milieu tablo, a, nan mouman sa, alos ke Tottenham aspure pi bien klasé, je kwa an an deuxième, deuxième position nan na, klasman, na men pou l'instant, mat sa li, uh, li vreman mette touten nam an um, takabab di eh, nan na, eh, na ti sou liye li, paske yo perdi 2 joueur e eh, okou 2 mat sa, Ils euh, ont perdu euh, euh, largentin Romero pour a fait fête. On hein, t'a grossier euh, sous compatriote lit Et puis, euh, Destiny, euh, Monsieur Otevine jouait vraiment très dur sur l'homme. Nous qu'on le football anglais longtemps, garçon pas camper, zo sous zo. Eh bien, c'était comme ça, match ça a taillé. Eh bien, Chelsea euh, résisté. Euh, a résisté. Ils fait Monsieur euh, Uh, joué mal, ils ont fait une série de fautes grossières, ils ont perdu deux joueurs, ils ont en première, et en deuxième période. Donc c'est uh, l'équipe uh, de Chelsea uh, qui gagne match ça, uh, bien que ils uh, pas trop bien classé et en début de la uh, saison, uh, mais c'était un match uh, vraiment à qui tout double face à Tottenham, Hotspur, uh, qui était. Qui est en deuxième position. S'il te Matsa, il est passé en première position devant City Zenio, mais il était à 26 points et donc il était ex aequo avec, non, plutôt pour compter dans en deuxième position avec 26 points. Un seul point qui distançait les de Manchester City, alors que l'équipe de Chelsea qui te gagne. Donc, 15 points. Donc, il y a une comptabiliser comptabilisé euh, et 3 points. Jodia, ah, il a passé en, même en septième en position et il y a 3 équipes avec uh, 18 points. Donc, en pour différence de buts, Chelsea a supposé en huitième en po, position donc ça qui a pas régressé Manchester United donc c'est comme ça et donc on tu es entré et, et de plein fouet dans et dans résultat ça parce que c'était ça qui arrêté pour te clôturer 11 onzième journée en Angleterre donc en Tottenham match a fini pour être t'être capable uh, pour tes derniers résultats pour vous. donc en pendant que maintenant championnat anglais pour qui parle et tout bas où, euh, quelques résultats qui étaient enregistrés au cours de journée. Ça, euh, gain Manchester City qui était écrasé, l'équipe de bonne 6 goals à 1, l'autre équipe de Manchester, une en fait victoire et 1-0, caille euh, à full -arme. Et puis, euh, Liverpool euh, fait un... an deplasman kay Luton Town, e pwi nan Newcastle ki te fe yon viktoa, viktoa e trike 1-0, men viktoa kanmen ki bay do a 3 pwen fase a ekipa, Arsenal. Donc, suis, a Arsenal la. Donk an jiswi jirest la, m ap tou rete nan tou de stadio ansam avek ou, e koman sa se prezante nan la liga, genyen atletiko ki te tombe den vendredi kaelas palmas a 2-1, li de a 4-1, li bat a Osasuna 4-2, Real Madrid uh, vreman patrive fè mye Que yon match nul avec Rayo Vallecano, mais l'équipe euh, euh, Real là, elle était vraiment euh, tentée et forcée et talentée, mais au pas de nous jouons avec une équipe euh, Rayo euh, Vallecano qui résistait aux assauts de l'équipe euh, de Real Madrid. ekip Rayova de Kanoa ki pa tro bien plase, ki nan milieu tablo, an 9e position, men kanmen, yote jwene ase de resous pou yote teni tet avek l'ekip de Real Madrid. Apre Mats Nusa, Kembe Real, an 2e position derye Girona, men pa tro diferans, 31-29, pou konti yon an 2e position, e puis, gagner l'équipe de Barcelone qui derrière avec uh, uh, 27 points alors que Rayo Vallecano en neuvième position mais en pile fois ça pas veut pas dit rien et au Conway, on équipe qui uh, non presque en relégation et puis qui gagne qui ki Kimber uh, on leader et eh, tête à tête avec un leader et puis uh, L'autre autre match, c'est Getafe qui fait 0-0 face à Cadiz. Et comment et. et C'était 12e journée. Donc, 13e journée et y gagné un match entre Atletico pour et Il a refait santé face à Villarreal. Real Madrid a rencontré Valence. Puis Barcelone. E kipa ta remen ke Rial ali kite li ap kenyen pou li chwe fasa l ekipa uh, de, de Deportivo Alaves. Donk an uh, Deportivo Alaves ta supose, pa ta supose bay tropan e uh, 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 difikulte a ekipa baksa men e... toute bagaille possible. En Allemagne, comment ça y est, uh, ces équipes... Uh, Bayern Munich, l'entité fait en 4-0 face à Dortmund. Et Bayern à Munich, qui eh, a, a, a vraiment frotté mais Anessa, pour le recrutement que été fait, parce que Harry Kane no au cours de ce match, il fait le coup de chapeau, il fait un hat-trick, il fait trois goals dans match et M. Baye premier en 9e minute, en deuxième, e 72e, et puis, et dans les arrêts de jeu, en fin de match. Match, soit les 90e minutes hein, les Bayens troisième 3ème goal c'est assez intéressant comme ça et Bayern Munich pas qu'à du tout euh, de service à Riquelme donc 4 à 0 pour Bayern Munich d'autres euh, Dortmund tombe la quali face à Bayern 4 0 Bayern Nivea Coussin 3, Offenheim 2 et, et puis euh, Loutre Entrag Frankfurt te ba dan Union Berlin 3 a 0 la Kali. E nan mouman sa klasman prezente kon sa se Leverkusen ki an tèt avèk 28 poin, Bayern Munich avèk 26, Stuttgart avèk 21, Execo avèk Dortmund akatrièm pouzisyon. An alè an Frans, an Paris Saint-Germain, A pa rifeye li, li feyon victoire fasa Montpellier 3 but a 0. Euh, Monaco 2, stad Brutrois 0. Nice 2, stad Rennes 0. Et puis Olympique Lyonnais 1 et Metz 1. Olympique Marseille 0. Lille 0. Nasseri a koman sa teye pou 11e jouni a. Pour, a a des de matchs assez intéressants donc Juventus qui est allé à Cai à l'équipe de Fiorentina Il Yo fait une victoire en déplacement et Cai Fiorentina en goal à zéro uh, Torino fait un, -un avec un uh, suelo. Uh, plutôt le match à ce jour actuellement le match est en cours pour qu'on finisse et c'était un match à, oh, Exactement, Torino batta sa scolo, deux buts à un. Donc, c'est score final là, deux buts à un pour équipe de soi Donc, en, en Jackson, en Jackson, c'est lui-même qui y a pour mettre monsieur. Euh, et, Distinction. C'est qui joueur du match. D'ailleurs, c'est lui-même qui boue. Équipe toten à match euh, Contre-performance en 2000 ans, au cours de 11e journée face à Odinese. Oudinese qui bat en Milan, on goal à zéro. Victoire de Juventus en déplacement 1-0. Et puis euh, l'autre équipe de Milan, l'Inter allait battre Atalanta Cali. Euh, deux buts à 1. A gagné une journée internationale en UEFA, mais ça ne va pas empêcher que le week-end d'après Abkhéen ait une journée assez intéressante en Italie, en certain et Napoli en Poli, uh, Lazio a Roma, à recevoir Roma, qui t'a supposé uh, et derby de de douzième journée et puis Lecce à recevoir Milan. Milan kita dowe pase yon swari fasil epi Joufantos apa osevoa eh, Kal Gliyari. Donk eh, ekip yo yap avanse eh, tout douceman ver la trev. Et eh, donk yap cheshe pou yo pran et eh, plu de pouen ke posib. Bom ale ansanm avek ou nan Pro League la. Bas yo m konen ou genjou nan Pro League la. Eh, gen ekip de Neyima al Ilal. Euh, qui fait 2-0 en déplacement à Al-Faret? Euh, l'équipe de Ronaldo Al-Nasir euh, Bata à la Kalija 2-0. Et, et puis l'équipe de euh, Benzema perdue en déplacement à al shabab et un Angola à 0. Euh, pour l'instant, euh, c'est l'équipe en euh, Neymar qui trouvait en tête avec 32 points. Al Nasser en deuxième avec euh, 28 points. C'est l'équipe de Cristiano et Al tihoun à euh, 25 points. L'équipe euh, de Benzema en sixième position al euh, litihad donc en sixième en position. On nous fait un coup de pied dans la Coupe d'Europe. On parle des dès eh, mardi, eh, je crois. Mardi à 7, on uh, a gagné des matchs assez intéressants. Nous pas 15 yeux pour nous garder matchs, pas vrai. D'autres Dotmoun a reçu et après défaite, une sévère défaite d'autres personnes face à Bayern à Munich. An. Donc, il y a pour jouer face à Newcastle au match. An, ek, mat sa, ta supposé, et Matsad a supposé Derby. De, de quatrième euh, euh, journée ah oui euh, à part ça l'autre match est euh, un peu moyen l'équipe de Munich a pour jouer contre Galatasaray donc c'est un match assez intéressant donc Bayern Munich contre Galatasaray E pwi Napoli, Udion, Berlin, Manchester City, Young Boys. Young Boys yo tadwe onpwa fasil, men ou pa jam konen, Milan ap prochevoa P.E.G., Lazio, Feynode, Atletico, Celtic, Barcelon ap deplase Kaya Donetsk. Donk, euh, se konsa jouni... Euh, euh, Européen nan apresente, et puis inter ap gen pou la lèkal Salzburg, se ap ka trièm an jounè, donc an passek ou ap bien branché, pou kapaba suiv an mat sa yo, et c'est sûr que ou gen ekipou la dan, sou pa gen ekipou la, peut-être ou gen ekipou nan Europa Ligue, et nan pouchène édition nan vini avèk kalandriye Europa League la pou ou, men pou l'instant non ba ou, match ki ap plus enteresan yo, Manchester United ap an deplasman kaya Koben Hav. Donk, um, e gen yon des Aisyen ki ap bien komponte yo nan diferant championak yo ap jwe, gen Koventina ki jwen na Uh, pri de mèlèj, pou uh, mwa d'octob la, et yo tanke ekip li an premiè an posisyon ki fè le pwen, le, le pwen pardon, avèk an uh, 18 pwen, et donk an, yo poukou perdi, donk an, yo genyen, tout match yo, yo genyen 18 pwen, ekip ki der la se Paris FC, avèk an uh, 15 pwen, mwen pou li, Et avec uh, 10 points. Montpellier, je crois, c'est l'équipe uh, de, de la capitaine. Et puis, uh, nous gagnons le Havre, uh, qui est l'équipe uh, là qui uh, jusqu en 7e, uh, est jusqu'en septième position. C'est une compétition qui a fait uh, seulement avec uh, 12 équipes. Donc, uh, Coventina a paré pour le fait et, et prend coupe uh, uh, pour le fait doubler à, à Nessa. el e deja apre an koup la, el e sil ta, ta apre eh, an champyonat, epi ta apre an koup l'Europe, donk se ta ap on sezon, vreman plen, komon di tankon ze, pou uh, ko Ventina. Nou gen l'ot, uh, ekspatriye, eh, ki ap bien kompote yo nan kompetisyon ki ap jwe, tanko Shendekski Joseph, ki ap jwe an Ouissi, ki fe, e, eh, ki fè yon bonan bona prestasyon, gen ade, uh, ki aprel fin champyon eh, nan Liga e eh, eh, Libertadores, donk monsye parmi le meye eh, eh, 11 pou meye 11 chouer nan kompetisyon sa. E pwi ge Dodinson, Dodison, an chouer ki te bay 2 gol pou nou fase a ekip Jamaik la, ki eh, permette an ekip eh, li pou fe yon match nul nan championat eh, danwa. Donk, eh, monsi a bien mache se c'est je suis assez jeune donc un a pas bien servi l'équipe nationale donc hein, nous nous souhaité que et nous te gagnons sélectionneur déjà hein, pour les grenadiers Uh, monsye yo ta kapab genyen fe konesans aven jwa yo, ale vizite sa ke l ka vizite, genyen jwa kap jwen nan MLS la, jwen nou yo an tout partou, pa vre. Donk an, uh, le pluto ke li te jwen job la, li ta kapab gade monsye yo, fè yon inventori e pwi pou li ta kapab seleksyonè meyèr 25, meyèr 30 e pwi meyèr 11 jouèr. Men, jiska dat, se en nan, e... poko di anyen, eske se moun yo poko jwen, ou bien eske y ap kite tan pase, pou kelke mwa pase, konsa yo pap ken pou yo uh, peye uh, seleksyoner la, mem lop agen kompetisyon, men fonon pa ap fe stenji, fonon pa uh, ap fe bagay uh, ki uh, nap suve, nap feti ekonomi, bout chandel, on peyi se, on peyi ke liye. Donk mwen pase le pluto, Ke seleksyoner la te jwen job la, li tap kapap fe yon pi bon travay pou pi devan li pal ban nou menm diskou la. Uh, mbat gen jvoy yo atan, mbat gen ase tan pou m travay, you know, nou konen e, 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 e diskou la. Donk uh, pou nou pa aksepte sa nan men, se pou nou te bal matcha, kitas ke ekip la pap jwey, Men kanmen li gen travay ke li ta ap fel. Ta gade fichye jwayo, li ta kapab gen tan etudyeyo, gade videyo, konen ki sa pou l'fè. Men, la pou fè bagay yo ala isyen, men zami. Et apre sa, nou pa kapab bezwen la viktor. Nou pa fè sa pou nou fè, ou nivou, eh, an ta kabab di ou nivou eh, management, ou nivou administratif, men nou ap bezwen pou ekip la li fe victoire. Victoire la se pa li menm ki devan, se tout sa kote fe yo, tout preparasyon kote fe yo, tout mizan plas kote fe yo, se yo menm ki pra li... Eh, booste, ba ou vitwa. Donk an nou gen plom nou nanmen nou, nou gen l'ajan nou nanmen nou, nou kont sa pou nou fe, nou patan de parol, epi, se kon sa, nou kontinue fe sa ke nou ap fe a, avèk yon bagay ki, ki pa semblè avèk a dimansyon piya. Moun ki nan posisyon yo, se pa yo menm ki kompren va le piya vreman, yo ap fe yon bagay orabè. Se domaj, Ebyen, eh zami myon se konsa nou ki te obou edisyon jodi ya. E spot sepam nan mwa pou li genyen enan. Li jou pou kojou pou joudat pou dat. Men kanmen nou nan mwa. Nou diyo mersi ou menm ki ansama avèk nou, ki pren pasyans avèk nou, ki ap kenbe men nou pou nou mache. Nou diyo mersi e ofu a mejur genyen lot zami kapi ajoute avèk e, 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 e fami an nou diyo mersi. Nou genyen apil rev. Donc nous avons besoin de pile monde pour supporter nous pour nous capables de réaliser les rêves. Allez, à bientôt pour une autre édition Sport Sepam.